Bonjou les alphas, sa kap fèt kòman nou ye? Mesye, jodi a m pote yon nouvo video pou nou. M te fè yon video konsa deja, men gen yon zanmi ki mande m yon pati 2 ladan, se sak fè m pote l pou nou jodi a. E atansyon, pati 2 sa li menm li pi move toujou. Se sak fè m di nou. Fòk nou byen pran san nou pou n gade video a jiska lafen san nou pa rate youn nan detay yo. Ok ti mesye, ann ale. Nan premye video a, m te pote 5 pawòl mechan pou nou, men nan sa m pote 4. E 4 sa yo m pap ba nou manti, yo pi danje ke 5 sa m te pote deja. Se sak fè m di nou rete swiv video a jiska lafen jis pou n pa rate anyen. Mesye, fanm se moun ki renmen grad. Yo toujou bezwen siperyè tout moun. Lè konsa ou menm antanke mal alfa sa pa dwe deranje w. Paske sa w vin chache a se li w bezwen. Si fanm nan se plas syèl li bezwen jis pou l kite w flanbe l, ebyen antanke alfa ou menm sa pa dwe deranje w. Ba l plas syèl jis pou w ka flanbe l paske se sa w bezwen. Ok, kounya ann antre nan video a egzakteman. Nimewo 1, di moun nan yon bagay konsa. Dezole wi, anfèt map chache yon direksyon depi talè a. Lespri m di m mwen nan andwa a deja, men m jis poko twouve direksyon ke m bezwen an. M panse ke ou se sèl moun ki mye plase jis pou w ka ede m twouve direksyon ke m bezwen an, silvouplè. Yow, dèyè yon grenn pawòl konsa menn, ou mèt kwè m lap di w yon bagay konsa. Ok, map tande w wi, ki direksyon l ye la? Ou menm reponn li avèk yon bagay konsa. Depi talè a map chache yon sèl direksyon, ki se direksyon kè w. Se sak fè m chwazi mande w èd. Alò silvouplè, di m pa ki mwayen pou m pase jis pou m ka jwenn direksyon kè w. Paske se sa m vle vrèman. Yo, grenn pawòl sa menn ap tou moutre fanm nan ou s on nèg ki trè dirèk e ou s on nèg tou ki pa vin la pou zanmi l, men w vin la paske w renmen l, ou vin la paske w gon bagay nan li w bezwen. Ok, epi answit sèl grenn pawòl sa sifi menn pou fè yon konvèsasyon pandan kèlke minit avèk fanm nan e avèk konvèsasyon sa tou menn ou ka tou pran nimewo l byen rapid. Ok, ann kontinye pou nimewo 2 a. Nimewo 2, mesye m renmen nimewo 2 a anpil, sa e prefere m li ye. Wè depi nou di l byen, jan m renmen m konn itilize l la, m garanti nou fanm sa tou fanm nou, byen rapid. Nimewo 2, di moun nan yon bagay konsa. Anfèt, youn nan misyon m yo resi akonpli. Paske m te di anvan m mouri fò m te kwaze avèk yon moun tankou w, ki konn souri, ki bèl, epi ki mete sou li koulè rad prefere m nan. Waw! An gwo, ou vrèman nice. C'est à féliciter. Yow, wè grenn pawòl sa a menn. Fanm nan ap santi l byen. Pito w pa bay fanm lajan men w felisite l pou yon bagay ki sou li. Ok avèk grenn felisitasyon sa menn ou gentan sou bon baz la ou mèt fèm konfyans ou sou bon baz la ou ka jwenn nimewo fanm sa byen rapid e fanm sa tou menn lap souri avèw paske lap wè menn ou son nèg ki gen pawòl e answit li pap mete w nan menm kad a lòt moun ki konn ap deranje zòrèy li yo oubyen ki te deranje zòrèy li deja pou jounen an yow ou mèt fèm konfyans menn sa ki yon bon djètlemenn se fè diferans lan depi konpòtman w gentan fin fè diferans lan pawòl nan bouch ou fè diferans lan bro. Ou mèt kwèm menn fanm sa ap nan menw byen rapid ok kounya se li menm ki pral chache konnen kiyès ou ye e pa enkyete w menn si w wè li ofri w nimewo l san w pa menm mande l yow bon wap swiv mwen menn kòman pou ta fè egare nan sak fanm. Nimewo 3, di moun nan yon bagay konsa. M chwazi vin remèsye w pou sa paske gras avèk ou menm rès jounen m nan ap fini avèk anpil souri sou lèv mwen. Ou se premye moun ke m wè ki fè m doute de mond m ap viv la. Paske, m panse ke li t ap enposib pou yon bote konsa egziste nan ti kal mond sa. Yow, grenn pawòl sa menn li gen anpil enpòtans. L ap fè fanm nan santi l nan yon nivo kote l siperyè de tout lòt fanm. E pa bliye m te di w sa deja talè a. Pou w jwenn fanm ou bezwen an, li te mèt mande w syèl la nan plas tè a, ba li l menn. Paske sa p ap retire anyen sou kò w. Ok menn. Kounye a lè fanm nan fin santi l siperyè de tout lòt fanm e se ou ki fè l santi l konsa, li pap gen lòt chwa ke pale avè w byen paske sa l te panse a se pa sa. Li panse ke ou s on nèg ki t ap vin kote l lan pou deranje zòrèy li san di anyen serye. Men ou menm ou parèt ou fè diferans lan. Avèk yon sèl grenn pawòl ki sifi pou fè 2 zè ap pale. Si m kontinye, videyo a ap twò long. Mesye m kite katriyèm nan pou nou kòm yon sipriz. Abòne pou n pa pèdi l. Paske si n pa abòne, m garanti nou n ap pèdi. Jan m toujou di nou deja, nenpòt pwoblèm nou gen, lage l nan men m epi m ap ba nou solisyon an. Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, epi abòne pou plis videyo. Gang, gang. Pase gen Tina k ap pale ak Nadège, l ap eksplike l kòman li renmen krèy. Bagay la fè mal santi m domine timoun 2000 sa yo non non yo pa vin jwe. Si beze fanm nan chache konn de stil, si se pa sa plon nan ap enposib. Tankou telenovelas bay seri m bay bo fim epi m ego w ap wè m sou tout sit. Kenbe bit la sou li m pa pou lapè. Egri yo wè m tout rete tèt atè. Sa fè lontan y ap frape m y ap tcheke m yo vle bif mwen pou mwen poutan yo pako prè. Nivo m moute se sa ki ba w chalè. Pou zafè bif nego mwen toujou prè. M ap simen ak pasyans.